a se lendi, lendi 7 oktòb 2024. Se jodi a, swadizan tout lekòl ta sipoze ouvè pòt yo pou ane eskolè 2024 2025 lan. Lè nou sot gade rezilta katastwofik ki sot bay la a, mwen di tèt mwen, mwen poze tèt mwen 2 kesyon. Premye kesyon an se, èske vrèman vre otorite yo gentan pran bon jan mezi pou pèmèt nou pa jwenn rezilta ke nou sot jwenn la pou ane eskolè 2023 2024 la? Yon rezilta pay, yon rezilta katastwofik ki bay, sitou pou depatman Grandans lan, espesyalman nan komin Bonbon, kote ke mwen menm, mwen te lekòl nan lise Saint Louis Gonzague de Bourbon. Donk, pou jounen jodi a, se yon lise ki te konn bay, se yon lise ki te konn bay 100 pou 100. Lè lise sa voye 30 timoun, se 29 k ap bon ladan l. Se yon grenn ki gen dwa pa bon. Èske w konprann? Kounye a la, l ap voye 31 elèv, se yon grenn elèv k ap reyisi ladan l. Se vrèman grav, se vrèman grav. E n ap mande èske jounen jodi a, jodi lendi a, kòm tout majorite pòt lekòl yo pral ouvè, ke tout timoun ta sipoze retounen lekòl, kounye a n ap mande tèt nou, èske tou bò kote elèv yo, èske yo pran responsabilite yo pou yo di, ane sa a, donk, m pral motive, m ap motive pou ke mwen menm, m reyisi. Responsab nan lise a, donk, ki fè nou konnen dèfwa, pwofesè yo, yo pa touche, yo dekouraje, donk, pa gen sipèvizyon ki fèt nan lekòl yo, donk, sa vle di ke gon pwoblèm grav. Sa vle di se pa sèlman pwoblèm ensekirite a peyi a genyen. Sa vle di edikasyon an, donk, se kòmsi se yon bagay n ap pèdi. M aprann ke gen de elèv ki fin fè, ki al konpoze nan bakaloreya ki pa reyisi, donk yo tou pa al lekòl ankò. Èske w konprann? Yo tou pa al lekòl ankò. Donk la a, nou gen dwa poze kesyon, elèv sa a li menm, lè l pa al lekòl ankò a, ki sa l fè? Ki sa l pral fè? La a, elèv yo, yo vin pa jwenn modèl, èske w konprann? Yo vin pa pran responsablite yo tou pou yo li, pou yo plis sousye de lekòl. Donk, Leta pa pèmèt yo motive, paske Leta a tou ta sipoze kòmsi bay timoun nan, bay elèv yo de ankadreman pou yo motive, pou yo ankouraje al lekòl. Donk, si timoun nan pral lekòl, l ap fè yon mwa l pa gen pwofesè, pwofesè a gen dwa fè yon mwa l pa vin fè kou, ann serye. Epi, Leta pa di anyen nan sa. Leta ka fè 2, 3 mwa l pa peye pwofesè a. Donk, ak kisa pwofesè a met gaz? Hein? Gen de pwofesè ki ka fè yon mwa l chita lakay li, li dekouraje. Si l toujou se nan kòb pòch li l ap met gaz pou l al fè kou, l ap vin rive yon kote, l ap bouke. Èske Leta a di yon mo? Non. Donk, n ap mande pou Leta a di pou Leta a pran responsabilite l avèk jan de pwoblèm sa yo pou pli jamè, ok, pou ane eskolè 2024 2025 sa, pou n pa gen mòd rezilta sa yo. Mòd rezilta sa yo pa bon pou jèn yo ap dekouraje. Deja nou gen yon jenès ki pa vrèman sousye de lekòl. Donk, yo plis chita sou entènèt la, sou rezo sosyo yo, donk sou TikTok. Donk, m p ap kritike sèlman pwofesè yo, elèv yo tou pa pran responsabilite yo. N ap mande pou elèv yo, pou Leta, pou otorite ki konsène yo, ministè de ledikasyon nasyonal, donk pou l pran responsabilite l, pou l pèmèt ke elèv yo jwenn pwofesè yo sipoze jwenn. Antouka, jan w ap gade l sou ekran an, nou gen Doktè Marc Roubens ansanm avèk nou. Avèk li, nou pral gade. sitiyasyon sa a, nou pral fon ti pale. Donk, paske doktè Marc Roubens se yon jèn gason, se yon jèn doktè ke nou konnen byen e ke nou fè yon pakou ansanm. Donk, se yon doktè ki, kòm te kapab di l, se yon doktè ki bay tout vi l pou lekòl, pou edikasyon. Donk, li pase anpil kalamite pou li rive medsen jounen jodi a. Donk, se rezon sa ki fè ke se li menm nou chwazi pou ke li ba nou avi pa l, paske se nan lise a tou. Donk, li pase, se yon elèv lise Sen Lwi Gonzag de Bonbon li ye. Donk, lè l tande jan de rezilta sa yo ap bay nan komin nan, e donk, nou pral gade kisa li panse, kisa li wè, kisa li konprann. Paske nan epòk pa l la, pa t gen mòd rezilta sa yo. Nan epòk pa l la, lè lise a voye konbyen timoun, donk, se yon grenn k ap echwe. Doktè Marc, bonjou, kòman nou ye? Kòman w wè rezilta ane eskolè 2023, 2024 la nan lise Sen Lwi Gonzag de Bonbon? Pale avè nou, frè. Alò, m ap salye w, kòlèg Clermont, e mwen felisite w pou travay ke w ap fè antanke jèn bonbon sou rezo sosyo yo. E mwen panse jodi a la se yon privilèj mwen genyen pou m bay avi pa m sou evantyèl rezilta lise Sen Lwi Gonzag de Bonbon ap bay nan 2 dènye ane sa yo, kote ke nou kapab wè ke rezilta yo vrèman katastwofik. Alò, e, bon, sa gen kèk tan de sela, m ap sonje ke lise Bonbon an li menm te kanpe kanmenm avèk trè byen pa rapò a rezilta ke l te konn bay, paske lè sa a te gen plis sousi de la pa dè dirijan e osi te gen plis sousi bò kote elèv yo tou. E m ap sonje ke nan epòk kowona, jiskaske lekòl vin ouvri, mwen te fè yon ti tan Bonbon. E m ka di m te fè prè de 6 mwa, etsetera. M pa janm wè yon jèn avèk yon liv nan men yo. M pa janm wè sa. E kilti sa rele lekti la, m pa wè sa vrèman kay jèn Bonbon de nos jours. Alò, sa gen pou wè avèk aktivite entelektyèl, m pa vrèman wè kòmsi gen sa anndan komin nan, paske youn nan bagay ki pase la, e anpil jèn m ta di ki gen nivo Bonbon ke y ap avanse oubyen ki aprann yon bagay, yo pa kanalize jenès lan. Ok? Yo pa kanalize jenès lan, ou pa wè kòmsi ke kisa yo pote pou yo vrèman, paske e m plis wè ke aktivite ki plis mache Bonbon se foutbòl. Wi, foutbòl la bon tou, men kanmenm, pou yon, kòmsi yon kominote avanse, ebyen fòk gen moun ki aprann pou kapab ede lòt yo avanse. Fòk moun ki aprann nan tou, li se yon modèl tou an tèm de reyisit. Ok? Ebyen, jounen jodi an la, e youn nan bagay ki pase nan lise a, lekti mwen sou sa, kisa li ye? 1, pwofesè yo menm yo soti Jeremi, pa vre? Yo vini anndan komin nan e pou yo kapab fè kou a chak fwa. Se konsa l te toujou ye. Men, n ap gade ki kote ke Leta li menm pa vrèman akonpanye pwofesè isi. Ebyen, pwofesè yo menm ki deja gon dezenterese kòmsi a al fè kou yon ti jan trè lwen, pou nèg la mete gaz a chak fwa nan moto li, lè sa a lavi a pa t di konsa, ebyen, li pa enterese paske se kòb li l ap depanse. Paske Leta li menm pa pran responsablite l pou l kapab peye nèg yo a tan. Ebyen, nèg yo yo menm yo pa enterese, y ap fè kou tout kote. Yo fè kou plizyè kote nan vil la, y ap fè kou nan kolèj. Ebyen, kolèj yo peye yo pi byen. Ebyen, kisa k pase? Yo privilejye kolèj yo pa rapò a lise a, ki gen anpil pwofesè yo menm, se lise a k ap kole pye sèk pou peye yo. Alò, m panse ke youn nan bagay ankò, m panse ke fòk dirijan yo menm ta eseye gade nan ki mezi yo ka byen restriktire lekòl la, paske. Lekòl la li menm, enben, disiplin nan li menm se kle. Prensip, kòmsi se kle. Men imedyatman ke w ap fè yon lekòl, pa gen prensip ladan, pa gen disiplin ladan l, pa gen okenn kote w prale ke rezilta katastwofik nan egzamen deta. Menm si timoun nan ta fè mwayèn 8 lekòl la, e pou lekòl la, men an tèm de challenge, ebyen, ou pral wè ke rezilta yo p ap bon. Ebyen, rezilta sa yo k ap bay la la, m panse ke li lye, 1, avèk reyalite peyi a. Byen ke nou ka di ke bonbon pa t frape, e kòmsi an tèm de sekirite, kanmenm, Jeremi li menm pa frape menm jan pa rapò a Pòtoprens. Men m panse Jeremi se youn nan kote ki miye plase pou ta bay plis rezilta pa rapò a Pòtoprens. Men sa byen regrete pou m wè ke Jeremi li menm, li ale a yon nivo de 18 pousan. Alò pwoblèm lan pa sèlman nan lise Bonbon an non. Men kanmenm, men si m ta gade ki rezon ki esplike tout bagay sa yo, m panse ke si m ta vle rezime de sa ke m ap di an, mwen te ka di konsa, 1, m panse ke se yon mank de prezans de pwofesè ki pa vin travay a tan oubyen ki pa gon sousi, sa vle konsyans pwofesyonèl ki pou vin konnen ke timoun yo pral nan egzamen deta, pou yo kapab vin sipòte yo, e kèlkeswa jan sa ye. Dezyèmman, m panse ke si m ta vle endekse responsab yo tou, ki ta dwe pale a pwofesè yo antanke pwofesyonèl pou asime responsablite yo anvè elèv yo, paske elèv yo, yo menm, se imaj lekòl la. Dè ke lekòl la ale, y al legzamen ofisyèl, yon sèl timoun pase, de timoun pase, oubyen pa gen ki pase, se imaj lekòl la y ap vann. Men, dè ke kòmsi gen yon kantite timoun ki pase, m panse ke se meyè bagay ki te ka rive nan yon enstitisyon. E twazyèmman, m panse ke gon yon kesyon de sansibilite. Mwen menm ki vin medsen jodi a, e m panse ke m pran anpil echèk. Lè m di m pran anpil echèk, m pran plizyè. Ok? Sa vle di ke gen anpil bagay m konn eseye, m tonbe, men m kontinye leve. Enben jounen jodi a, si ti jèn yo yo menm yo ta remake ke rezilta katastwofik, enben ki sa k pase? Fòk yo kapab fè sa yo rele yon retwospeksyon pou yo kapab di tèt yo konsa ke, ok, ki sa k pèmèt mwen pa pase la? Ki sa l ye, ki sa l ye, ki sa l ye? Enben, si se yon pwoblèm pwofesè, m panse ke yo menm tou yo pral eseye gade nan ki, kòm yo pa pral lekòl ankò, yo ap jis al konpoze, yo pral eseye gade nan ki mezi yo kapab ap jwenn pwofesè kòmsi de moun ki kapab ba yo èd, de jèn bonbon m panse ki gen anpil konpetans ki kapab ede yo, travay avèk yo, e ede yo kòmsi konprann feblès yo, kote feblès yo ye, idantifye yo. Paske youn nan bagay, èske syans yo fè a, èske pati yo fè a se pati chimi? Si se chimi a ki feblès yo, ke yo travay chimi davantaj. Si se byoloji, ke yo travay byoloji a davantaj, ke yo pran bonè. Epi, m panse ke y ap fini pa reyisi. Bon. E mwen t ap kontan si a chak fwa ou ban m opòtinite pou m kapab fè vwa mwen pase nan emisyon lan, pou n kapab gade nan ki mezi nou ta ede komin nan souke zòrèy. Paske nou menm, nou renmen zòn nou, nou se moun Bonbon, e nou fyè paske n se moun Bonbon, e nou vle ke komin nan nou menm pote yon chanjman.